Hey! Zanmi m, ou gen lakou, epi advèsè pa vle w dòmi. Tout jounen w tande yon pye, yon bagay ap mache nan lakou a, oubyen y ap mache sou do kay la. Fè w pa ka dòmi, m pral ba w solisyon. E pa bliye, avan sa, fò m salye nou, kòman nou ye, epi mande tout moun ki renmen travay la, pataje epi kòmante, jis tankou pou n ede m avanse, epi jèm. E ou menm ki ta genyen bitasyon lakay ou, epi ou ta remake, ou wè tout lannwit pye ap mache, ou pa ka tande, ou pa ka tande sa l ye, ou pa ka konn ki sa l ye. E depi w ap dòmi, tande brigandèy sou do kay ou. Ou p ap bezwen fè anpil bagay. Ou p ap bezwen fè anpil bagay non. M ap ba w yon solisyon. E si se kay tòl, si se kay tòl ou genyen, si se kay tòl tankou tòl sa a, si se kay tòl tankou tòl sa a, enben, kisa w ap fè? W ap al nan mache a, mande yon gode sèl sèvi. Yon gode sèl sèvi. W ap achte, epi w ap rive nan yon premye piyon kay la, men avan sa ou prezante sèl la 4 fasad. Epi apre sa, w al nan premye piyon kay la, epi ou voye yon men ki travèse kay la. Epi ou pral nan devan kay la ankò, w ap travèse l yon lòt men sèl ankò. Sèke ou kwaze, ou kwaze sèl la, ou kanpe atè, epi ou voye sèl la pou l kwaze do kay la. Tande byen wi. Ou voye sèl la pou l kwaze do kay la avè l. Epi sitou, si w ta remake jou, si w ta remake jou ou santi e sa konn fèt sou do kay la pi souvan nan aprè midi avan w al dòmi, ou fè sa. Epi bagay sa, si se yon move bagay satanik li ye, ou pa gen pou janm tande pye sa ap mache sou do kay la ankò. Sa vle di, m pa di w met piman la nan sèl la non, men si w vle, si w ta vle konplike l, ou ka pile sèl la avèk yon ti piman epi w kwaze do kay la ansanm avè l. E pou lakou a menm, w ap achte yon pye lalwa oubyen si tankou ou ka jwenn li nan raje, w ap chèche yon pye lalwa. Chèche yon pye lalwa, epi devan pòtay la, w ap plante pye lalwa la, epi apre sa, w ap pran yon 5 kòb, yon 5 kòb wouj yo, pandan w fin plante pye lalwa. W ap pran yon 5 kòb wouj yo, epi w ap lage anba dèyè l. Epi, lakou sa, ou dwe jwenn lapè ladan. Tande, ou dwe jwenn lapè ladan, afè bagay, e vye bagay lannwit, pa gen dwa janm vin fè dezòd nan lakou. Alò, si w renmen travay sa, mwen di sa, pataje, kòmante, epi moutre nou ke ou renmen travay k ap fèt la. E ok, pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou ede m avanse. Tchaw!